Back. Listen, I'm Big M. You watching Big M TV. Let's go! Listen, m pa vin jwe la menm. M pa vin jwe. Gade m pote yon ti enfòmasyon. E pa, actually, m pa pote yon ti enfòmasyon non. M vle fè yon ti pale de dosye Shabba. Bon, anvan m fè sa, tande. Si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa. Si w poko like, ou poko share, ou poko fè anyen sou chanèl la, fè sa. E an menm tan tou, m ap tou remèsye moun ki te sipòte dènye videyo m lage de Rutshelle la. E mèsi bokou pou repons yo, pou comment yo, e pou ide pa nou. E avèk moun ki dakò avè m, moun ki pa dakò avè m tou. On gran mèsi, e mèsi paske nou pote atansyon avè m sou chanèl la. So, tande, jodi an nou pral pale de Shabba. Tankou jan m sot di nou, m remèsye tout moun ki sipòte nou, ki kontinye ap gade Big M TV. Mèsi anpil. Tande, m p ap pèdi tan, m pral pale de Shabba. Shabba ki fè yon anons, e kote ke misye poste nan entènèt lan, ke li, ban m mete l nan screen nan pou nou, m ap mete l. There you go. Shabba ki fè yon anons ki fè konnen ke li ap bay madanm ni divòs, li pa nan pale avèk fanm nan ankò paske gen ti bagay ki pa mache byen. Bon, e anvan m al pi lwen, anvan m antre nan dosye a plis, mwen menm, pou mwen menm, m panse, anvan, m te panse se yon buzz k ap fèt, m di, ah, buzz y ap fè, buzz k ap fèt. Rezon k fè m te di, damn, kòman sa di? Gade, rezon k fè m te di se buzz k ap fèt, se paske, kòman, m te di se buzz k ap fèt anvan, but aprè, lè m vin wè Shabba fè mesaj sa pase nan entènèt lan, li fè yon anons konsa, kounye a m di, shit, sa pa ka buzz. Ou konprann sa m di w lan? So kounye a entènèt la ap fè pale anpil, ap fè de bagay tonbe. Epi se pi devan, m al nan paj, nan story madan Shabba, ex madan Shabba, so fòm nou di l byen, ex madan Shabba ki te introduce, ban m mete foto a pou nou. Foto sa, ex madan Shabba ki te mete, ki fè konnen introduce my new partner in life. She say introduce, okay, let me read it the way she posted. Introducing my new partner in life, JPB. Love you, babe. Mezanmi! Yo flite grenn Shabba. Madan Shabba ka flite grenn Shabba an mòd Jimmy Danger. Bon, e bon, epi sa k touye dosye ankò, sa k touye bagay la, e pa, tout moun ka move, tout moun ka move on, you know, y al jwenn yon lòt moun, bagay sa yo. Tout moun ka move, y al jwenn yon lòt moun, li gen dwa pa santi l byen nan relasyon an, li vle kraze sa, paske Shabba se yon sipèsta li ye, li vle kraze sa l ale. Li kraze sa, li kapab. Li gen dwa di, m pa vle rete, m pa renmen jan Shabba ap move, jan tèl bagay ap fèt. Li gen dwa sa. Se yon fi li ye, li gen dwa pa santi l byen nan relasyon an, li gen dwa pa santi l comfortable nan relasyon an. Li deside, you know, fè yon kraze kite sa. Men sa k touye m nan mouvman an, se aprè gen yon pòs ki te fèt, ki di true love. Gen yon pòs, ban m mete l nan screen nan. Mwen menm, m ap gade blòdè a, madan Shabba avè l la, men ni. Mezanmi! Se zen. Gade, m ap gade bagay lan, e sa di, e mwen menm, m ap gade foto a, m ap gade l la, blòdè an ki poste la, se yon blòdè ki ta Shabba. Mesye, lè nou gen madanm nou, bon m ranje kò m pou m pale, lè nou gen madanm nou, gen de seri aktivite, gen de seri blòdè nou genyen, tankou patnè, e si w konn kiyès nèg yo ye, si l patnè w sipoze konn kiyès yo ye. Se yon patnè Shabba, m wè ka Shabba la, you know zen. Se yon patnè Shabba, m wè ka Shabba, e ki flite grenn Shabba. Se yon patnè Shabba ki flite grenn li. Mwen menm m ta renmen konn kiyès misye ye. M pa konnen non an, m wè non an se JPB, m pa konnen e m pa ka ba l non paske m pa konnen mwen menm. So, pou n al pi lwen. Pou n al pi lwen sou dosye a, se sa k te fèt, se sa k poste, se sa k fè pale. Epi nou p ap rete sou sa e m ap bwè, m ap bwè, m ap bwè. M pa sou. Mwen menm se opinyon pa m m ap bay wi. Sa vle di se pa yon nouvèl m konnen a 100 pou 100, m pa t pale a Shabba, m pa t pale a madan Shabba, e bagay sa yo pou m konnen enfòmasyon. Se depan de sa m wè sou entènèt lan ke m ap pale de. Ou konprann? Si m bezwen plis bagay, m ka al chache sous, kounye a fò m al fouye koze moun, fò m al chache. Non, m just rete sou sa mwen tande nan entènèt la. You know? So, pou m al pi lwen, ban m poste sa, e madan Shabba ki chanje pwofil li, ki mete, e se ex wife Shabba li ye. Bon, mwen menm, m pral fè yon ti rale sou sa. Si w kite a nèg la, ou pa a nèg la ankò, w ap poste lòt nèg ou. Poukisa ou vle pran daso sa, w ap pran, w ap rele tèt ou ex wife? Ou pa la ankò, ou pa la, ou pa la ankò. An mòd Rutshelle, ou te la, ou pa la ankò. Retire ex wife Shabba nan pwofil ou. So sa vle di, ou depanye w de moun sa, ou gon lòt vi ke w vle pran. Retire ex Shabba nan pwofil ou. Paske m pa ladann. Ou si w pa avè m, poukisa w ap itilize m? Kounye a w ap itilize ex Shabba pou moun ka konnen ke ou te avèk yon superstar, se madan Shabba w te ye, bagay sa. Non. Retire l, pa vin pran daso. Ou ta a nèg la, ou pa a nèg la ankò, retire l. Menm jan tou, Shabba pa gen dwa mete nan paj li ex husband sesi sela. Ou konprann? Ou te la, ou pa la ankò, fè l kite l mache. Sa fè lòt blòdè a, ou pa ka, mwen menm, on fanm, pou m al pi lwen, on fanm ki kite on nèg, li pran zanmi nèg la, fanm sa pou mwen, an mòd Jimmy Danger, ou pa bon. Menm lè m sou, m pa bezwen pou m kraze w. Paske m pa ka, menm lè m te sou, m pa bezwen pou m kraze w, paske ou pa ka kite nèg la, epi pou se avèk moun ki te nan circle ankò pou al renmen. Pou mwen, sa pa fè sans. You know what I'm saying? Sa yo pa fè sans. Ou pa ka kite avèk nèg lan pou se nan, se pou se nan bagay, se avèk nèg ki nan menm circle nèg la ankò pou al renmen. Ki sans li fè? Fanm sa yo, se fanm ki pa respekte tèt yo, ki pa respekte moun yo te avè l la, paske ou pa ka kite, ou pa ka madanm mwen epi pou m gen de twa patnè la, nou kite, m pa gen pwoblèm nou kite non, men se nèg ki nan antouraj mwen yo ankò, se avèk yo pou al renmen, se yo w ap afiche. Monchè, m pa kache di w, m t ap flite grenn ou. M t ap flite bòbòt. Bon, e, tankou jan m di w lan, mwen menm m pa dakò avè l, m pa renmen lè de moun fin granmoun, se lè sa n ap fè teyat, you know, n ap kraze brize, nou ka chita nou fè aranjman. Kòm m toujou wè a plizyè repriz, mwen menm gen ti aranjman ki dèyè fèt. Shabba avèk fanm sa nan goumen lontan, e toujou gen yon ti bagay sou entènèt la, yen, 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 yen. So, genlè sèt fwa si, se tout bon. E, like I say, you watching Big M TV. Abòne, like, share, pataje, epi fè l kite l mache. Gade, m ap di nou ankò, m renmen nou tout. Mèsi, mèsi paske nou abòne, nou like chanèl lan. Tankou jan m di nou an, m pa la, m pa konn sa k ap pase, se sa m wè sou entènèt la, se yo m pale de. Ou menm tou, ou fè l wi, sa w fè? Ou fè l avèk zanmi w, ou fè l avèk patnè w. Mwen menm m just deside, m chita devan kamera m, m fè l. Ah! Gade, Shabba, met granmoun sou ou tande. M te la, m pa la ankò.